Hello guys, kòman nou ye? So, kòm nou kapab konstate, nou deja wè deskripsyon videyo a. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou, kote ke mwen pral montre nou kòman pou nou fè sousi nou paso a paso. Avan menm ke m di mèsi avèk chak moun k ap gade videyo sa, m wè anpil fwa gen anpil gason ki panse ke se sèl fanm ki konn makiye. Non! Gason pa sipoze makiye menm jan ansanm avèk tout fanm, kote ke pou ap mete dlo zye, kote ke pou ap mete fa, kote pou ap mete yon seri de bagay. But gason ka makiye. Sa pral depan de kote ou prale a, sa pral depan de si ou pral fè yon foto pwofesyonèl, ou pral fè yon foto etc. Ou prale yon kote ki gen de gwo moun, ou sipoze makiye. Ou pa pral fè gwo makiyaj jan m sot di a, men ou kapab mete yon ti base, epi ou mete yon ti poud, epi lè fini ou aranje sousi w trè trè byen. Paske m pa konn si nou konstate sa, nan tout film blan yo, yo toujou makiye yo, makiye yo pwofesyonèlman, yo pase ti glòs, yo pa pase gwo bagay koulè paske yo pa fanm, but gason makiye. Ok, so ann swiv ansanm avèk mwen paske mwen pral montre nou peu à peu kòman pou nou fè sa. Avan menm pou m antre nan videyo a, mwen pa bliye pou m di 10 000 mèsi avèk chak moun k ap gade videyo sa, 10 000 mèsi avèk ou menm nan moman sa. Si w poko abòne, klike sou subscribe oubyen subscribe si w oubyen abòne pou sa w ap tann ki pa gentan vin jwenn nou. So answit, pa bliye kite yon kòmantè pou di m sa ke w panse de videyo a, kisa w te renmen, kisa w pa t renmen. So, ann antre nan videyo a, nou p ap pale twòp. Avan menm ke m ale osi, mwen pa bliye pou m salye espesyalman avèk Stephanie Steve, Stevie. M ap ekri non l pou nou, pou nou kapab wè l, al abòne chanèl li a, paske li montre nou kòman pou nou fè dekorasyon, kòman pou nou ranje chanm nou yo. Sitou mesye yo, anpil fwa lè madanm nou pral lakay nou, nou kite kay la trè sal. So, al aprann kòman pou makiye chanm ou, m di makiye, so sorry. Pou al aprann pou kapab konn kòman pou pwòpte chanm ou, pou mete chanm ou trè cute, depi fanm nan rive, so ou flite yon ti bagay, epi pou mete moun nan, depi l rive li pran sant lan, bon odè, epi tout bagay ka fèt. So, ann antre nan videyo a. Anonse nou an, pou nou kòmanse, n ap bezwen yon penso. Sa ka rive ou ka itilize sa jis pou kapab aranje sousi a. Ok, pou penyen sousi a. Konsa tou, ou gen dwa pa use li. Si w pa gen sa, ou kapab use sa. Paske sa, li vrèman, li vrèman plis efikas pou aranje sousi a, pou ba l fòm, etc. So, yes. Pou m kòmanse, mwen te di l deja nan yon videyo ke m te poste, li pi bon pou itilize kreyon mawon. But, nan moman la, mwen pa gen kreyon mawon paske nou konnen kòman peryòd la ye, kòman bagay yo ye nan moman la, mwen pa sòti, so mwen pa gen kreyon mawon. Mwen sèlman gen kreyon sa. Ok. Epi, mwen gen yon kreyon nwa. So, mwen pral fè l ansanm avèk kreyon nwa. Pa bliye konnen kreyon nwa la, se yon kreyon ki trè fonse. Se youn nan rezon ki fè ke ou sipoze pran anpil prekosyon ansanm avèk li lè w ap trase sousi a, jis pou li pa parèt twò, twò fonse. Ok, si w kapab konstate, w ap wè kòman mwen fè li. Ou kapab trase li fason ke ou menm ou dezire a. Si w vle tèt li kanpe anlè, ou kapab trase li konsa. Epi lè w rive nan pati la, ou fè yon ti monte la, apre sa ou desann. So, sousi m pa byen fèt, but se youn nan rezon ki fè ke mwen toujou trase li konsa. Dezyèm nan, ou ale la. Ok. Ou fè li rive nan pozisyon ke ou vle l la. Ok. Dezyèmman, ou bezwen yon ti penso konsa. Epi, m pa konnen ki tip de bagay ke ou itilize. Mwen, mwen itilize sa, li se yon mawon. Ou kapab itilize une chose comme ça. But si ou pa gen yon bagay konsa, ou kapab kontinye ansanm avèk kreyon an, jan m di w la, ou kapab fè l trè, trè sansib. Ou kapab pase li trè sansib jiskaske ou fè li. But si ou gen sa, li pi efikas, ou pase sa a ladan li. Ou pa mete twòp. Ou mete li trè, trè lejè, jis pou li pa fè twòp bri, m te ka di sa, twò fonse, pou l pa parèt twò fonse. Lè l parèt twò fonse, li manke parèt pwofesyonèl. But lè l parèt nòmal, lè sa moun ap ka panse ke se sousi w nòmal. So, mwen rete bò lari, si nou tande bri moto yo. So, mwen pa fè videyo a twò long, mwen fè videyo a pase trè rapid, jis pou nou pa pran twòp tan, pou videyo a pa dire twòp minit pou nou pa gade li. Ok, vwala. E jan m te di a, w ap bezwen sa pou kapab aranje sousi a. Vwala. Si w pa gen youn konsa, li ap vrèman bon pou ta gen youn, paske sa vrèman aranje sousi byen. Ok? But mwen menm m pa gen anpil sousi, se youn nan rezon ki fè ke mwen pa pase twòp kreyon, ni pou m pa fè twòp demagoji nan vizaj mwen, so, paske mwen pa gen anpil sousi. Aprè sa, w ap bezwen yon ti baz pou kapab mete li nan espas yo, pou si ta gen yon defòmasyon ki mal fèt, pou li kapab aranje sa. Yon baz. Mwen m konseye nou achte baz sa paske li vrèman bon. Si tout fwa ou se yon moun ki nwa ou pa wouj, ou kapab itilize baz sa. Li rele Mary Kay, li vrèman vrèman bon. Li mete vizaj lan trè waw. Nimewo ke m itilize a se 600, bronze 600. So ou kapab itilize li paske se yon trè bon pwodui. Yo pa peye m pou sa, m jis mwen itilize l, mwen wè li fè efè pou mwen. Se youn nan rezon ki fè ke mwen pataje sa ansanm avè w. Ok, nou kapab konstate m ap vrèman swe paske chalè. So ou pran yon ti baz, ou mete li nan ponyèt ou, osinon ou kapab mete li nan yon resipyan, epi lè fini pou kapab aplike li pou sousi a kapab parèt natirèl. So yeah. Mwen m renmen itilize sa ke mwen pral pase nan vizaj mwen an, pou li pa parèt de bagay diferan. Men ou kapab itilize lòt si tout fwa ou gen yon lòt ki pi efikas. Mwen ta renmen fè yon ti makiyaj nan vizaj yon moun pito paske vizaj mwen twò bagay pou m fè makiyaj ladan l. But si m jwenn yon moun ki gen vizaj ki diferan de pa m nan, paske m pa gen sousi pou m travay sousi a, pou m fè yon fasyal avan, paske fò prepare vizaj la avan menm ke w fè l, pou m fè fasyal pou li, apre m fin fè fasyal la, apre sa, pou mwen fè makeup la, l ap pi bon. Ya. Kòm ou kapab konstate. Ok guys, mwen espere ke nou te enjoy ti video a. Bye bye tout moun, n ap jwenn mwen ankò pou yon pi bon e pi bèl video. Mwen renmen nou.